Yeah, salitasyon pou tout moun nèt ki pral gade videyo sa e m di nou mèsi anpil, se te se Zazou. E nimewo telefòn mwen se 954 696 65 23. 954 696 6523. Then, mwen gen 17 an nan free market lan, m ap viv an Florid, Miami, an Florid. Then, mwen gen 17 an nan free market sweatshop. E Ayisyen rele l ti mache. Mwen gen anpil tan andedan free market la, gen anpil moun ki rekonèt mwen. Then, se lanati ki bòs mwen. Oh yes, m travay avèk lanati. Then, depi m di ke m travay avèk lanati, tout moun deja konnen l deja. Then, e m vin avèk pwodui an. Se yon seri de pwodui ki te la deja an Ayiti. Jis en, pa rapò ke m gen store an, e gason ayisyen mande m, e pwodui atifisyèl yo pa bon, chache pwodui pou yo, yo ban m non yo, m al chache yo an Ayiti. Sa vle di ke m gen machann ki vin vann mwen. 1, sa se grès kakawo an, jan ke m te di nou an, nou jis debouche l, nou benyen, oubyen leswa, oubyen lematen, nou benyen, lè nou fin benyen, epi nou pran l, nou pran ti kras, nou pase nan peni an, nou pase l kòmsa, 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 kòmsa. Epi pou longè nou vle l lan. Epi that's it, se yon pwodui ki te la deja, yon pwodui natirèl. Epi then, apre m vin resevwa sa, sa se sòs pwa, se ladan ke m believe, se ladan ke m konnen ke ki bay andirans. Wi, li bay andirans vrèman, moun ki itilize l. Kounye a lè w fin benyen, kounye a la menm ou pran, ou sekwe li, epi ou pran ti kras, ou pase l nan dwat ou, kòmsa, epi ou pase l nan tèt peni an. Ou ka fè 3 sèks avèk sa. 3 sèks diferan, diferan nwit. E that's it, li dire. Epi answit ankò, m gen anpil lòt pwodui ayisyen. E pati Botanica, e tankou poud yo, rale mennen vini, sa m di se sa, ban m kòmande, m gen tout bagay sa yo pou vann. Mwen gen savon lave ayisyen. E mwen gen tabak ayisyen ki sòti an Ayiti. Mwen genyen bwa pen. Epi answit, mwen gen sa, li gen jouk li jou, zo devan, leve sou mwen, e li gen remèd tansyon, li gen remèd sik andedan l. So, sa se pwodui ayisyen yo ye. Then se pa mwen menm, yo te la deja. M itilize yo, paske lanati se bòs mwen, se avèk lanati m ap travay. Mèsi anpil, e please, gason ayisyen yo, m pa bezwen wè peni nou. Ok, m pa bezwen, gen 5 gason ki fè m sa. Si m gen 300 moun rele m, m gen 5 gason ki fè m sa. M pa bezwen wè peni nou. Jis, mwen vann yon pwodui, se menm jan ke tankou lè ou antre nan famasi, w al achte yon bagay, ou konnen l, w al achte l. Epi moun ki nan sou kes lan, li pa bezwen konn peni w. Please, pa send mwen peni, mwen pa bezwen sa. Se pa chèche m ap chèche. M gen 17 an nan biznis, epi answit ankò, lè biznis mwen slow, m al travay nan lopital. Please, please, se sa k fè ke mwen mete sa. Prensip, gason ayisyen, la plupart de nous, m pa bezwen. Oh yes. Pa gen prensip, men prensip, men prensip. Then, please, mwen p ap chèche, ok? Mwen p ap chèche. Mwen marye, ok? Mwen p ap chèche, mwen marye, se yon moun marye m ye. Men then, m ka konnen ke gason ka renmen m. Men please, respekte. Menm jan ke m respekte nou, respekte m. M pwofesyonèl, ok? Ya, se yon fanm sosyal ke mwen ye, pwofesyonèl, m pa pral avili moun, mwen pa joure sou Facebook, e si moun ap tcheke Facebook mwen, ou pa janm jwenn mwen nan joure, e m pa dwe joure. Nou sipòte mwen, please, pa send mwen peni, ok? Pale w mal. Pran, fè, prensip, ok? Prensip, m renmen Mass Konpa anpil, Mass Konpa, Luniz, Gazzman, oh yes. Azor, sa se prefere m. Se sa k fè n ap toujou wè ke lè m fè videyo sa avèk li. Please, gason ayisyen, sipòte m, men m pa bezwen peni. Mèsi. Ok? Mal. Y ap pale w mal. Si w bay. Ok? Mèsi pou tout moun k ap sipòte m yo. Ya, ou ka di sa w vle. Biznis n ap fè. N ap chache lavi pou timoun yo. M gen 3 timoun. M se moun Okay. Ok? Siteplè, please, m pa bezwen peni. Prensip. Mèsi.